Production. Tout konpatriyòt ki te toujou reve vwayaje partout et ailleurs pou al viv aletranje, aprè tout eksperyans, peripesi, dlo nan zye, Jonathan Production revient avèk Akiyèl Lazi. Dans cette nouvelle série, Jonathan Jean Simon, en tant que réalisateur de ce projet, vous présente la vie de tous nos Haïtiens au pays étranger, l'amour, le regret, le racisme, le tourment, l'échec, l'humiliation. Après tout, Akiyèl Blaze. Tèt mwen, pou m ekspozon. Kounya la, mesye sa wè l ka ban m chans sa m gen an. Hey! Oh! Kè m fè m mal pou li. M pa gen mo pou m ta di ke m pral bay mesye sa mòg. E anplis tou, m pa gen mòg. M pa CNM, m p ap ranmase fatra. Bon, kote m pral avèk mesye sa? Ou mawozo. Ou pa konn pale, ou pa konn koze. Wi. Baz, ban m di w. Si yon moun ta di sa dèyè do m, baz ou t ap pran pou mwen. Ce projet est déjà disponible sur ce channel Joey Multiservice. N'hésitez pas à vous abonner, liker, partager avec vos amis. Merci de m'avoir suivi. Jonathan Production. An eksplike mwen. Bon, bon. M gen yon patnè k ap travay menm kote avè m menm. La misye ap di mwen, non, jwenn mwen. Non, non, lè m ap bwè kafe, m bezwen pou ou, prezan pou ou kontinye. Sa prezan Ayiti, nèg fò parizyen li ye. Se kòmsi te konn bagay yo. Kòmsi lòt nèg ap fè bagay sa. Charly, ou pa la? M la, wi, sa. Mwen bonswa travay, wi. Non, m fò, ou konnen. Mwen nan lari a ti kounya m ap antre la, m konnen. T ap fè ti mache? Wi, m prale. Se sa l ye, wi. E di w kouche nan nan epi w ap di e jou w ap jwe ansanm avè m. Brezil m ap viv cheri. Brezil m ap viv men m pa brezilyen. Kòm se Brezil, kòm se Brezil yo ye mwen m pa brezilyen, m ap chache yon kote kote gen ayisyen m al viv. Apa fò poze menn. Fò poze frè. Wè Kino sot fè m fache deja menn epi ou menm ou vini mèt la. Ou vin fè m fache menn. Bat pou m pa voye w anlè brother. Ok frè m ka tire w papa. M ka tire w wè pou bagay sa m ka fiziye w wi brother. M ka tire w. M di m ka tire w. Pou m pale avè w. Ebyen m pa gen tan mesye, di m pawòl la w ap di m nan pou m ale. Paske m pa gen, m vrèman pa gen tan la. Ok, mwen konnen pandan w ap rive anba la, ou vrèman rive sou mwen, men vrèman nan sans mwen konnen lè w mache, lè w vin anba m ap vle tout ti jès men. Serye? Nan sans ou? Anpil, anpil, anpil. Ban m poze w yon kesyon. Ou wè m sanble yon mò? Kòman sa se sanble yon mò? Sa vle di m se yon mò? M pa bezwen konnen kesyon an. Non. Se pa la. Attention, avis important, staff Jonathan Production deside pou pwojè Akiyè Blaze yo disponib sèlman sou chanèl Joey Multiservice. Piga pyès lòt chanèl kopye, telechaje videyo Akiyè Blaze yo pou poste sou chanèl YouTube, Facebook, Instagram, kèlkeswa moun ki pa respekte lwa ke nou pase, l ap pran gran sanksyon kont nou. Mèsi avèk ou menm pou konpreyansyon e n ap travay pou davantaj. Jonathan Production. Aletranje pa paradi, e ke travay nan sekirite, sa n ap pase pi rèd ke soufri, sa n pa t swete, se yo n rankontre. Aletranje pa paradi, e ke travay nan sekirite, sa n ap pase pi rèd ke soufri, sa n pa t swete, se yo n rankontre. Maestro Jack. Oh, mesye. Gade. Kounya la, li pa gen mango, pa gen youn pase la ankò. Mèt te vin la, m chache l tankou epeng, m pa jwenn l. Pa gen anyen ladan l. Se o! Pran pye m nan papa. Pase sa e pa m li ye, lè m redi. Ala gade, ti mayi a annik fini ladan l la, ou pa wè youn pase. Ti mango a fini, ou pa wè youn pase. Ou menm k ap redi plante, ou k ap redi wouze fè tout bagay, Lè pou bagay la fèt, yo pa menm kite pou fanmi w jwenn pou manje. Alevwa menm poul bò lakay ou ta jwenn yon grenn mayi pou l beke. Bon mwen menm, tankou mwen menm la, moun ap di m gen dyaspora. A di m gen moun Chili, moun Brezil, sa k pran wout Meksik prale. Pa gen youn yon jou k rele w pou mande w kòman w ye. Sa vle di m ap byen viv, m gen tè, m ap plante. Ah! On jou, pa gen youn ki pou rele w pou mande w èske w manje sou bwè, sèlman chita la, di moun Ayiti alèz. E yo pa konn ki mizè w ap pase. Bandi enpeche w viv, malfektè enpeche w viv, e menm moun enpeche menm jaden w grandi. Gade. Devas. Se tan m fè malad la la, m pa ka vin la, gade, devas. E lè yo wè l plante, yo vin gaspiye l. Sa m ta fè la mwen menm? Si m ta jwenn yon, m pa konn yon fanmi, yon moun te ka ap ede m la mwen, m ta vann tout ti byen m gen, m kite peyi a. M ale. Kite peyi a, vann tè, tout bagay, anyen serye p ap itil mwen. Èske m ka viv nan peyi a? M pa ka viv, m pa ka rete. Vann tout byen. Mezanmi, mizè a tonbe mezanmi. Ban m rele Charly pou m ba l nouvèl la. Oh Jezi. Aletranje pa paradi, e ke travay nan sekirite. Sa n ap pase pi rèd ke soufri. Kiyès k ap rele m la? Woy. Tudo bem? Ah, m pa menm konprann sa w ap di m nan tching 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 ou an menm. Bon e nimewo Ayiti ou sou pale, ou toujou sou pale bagay sa yo ou menm. Oh! Steph, sa k ap fèt zanmi m? Bon, depi lè w fin pale avè m nan m pa janm tande w ankò menn. Kòman sa ye menn? Sa k rive menn? Kòman aktivite yo ye menn? Wi, m jwenn viza a, m jwenn viza a. Ou kwè m t ap pale sa avè w depi avan yè? M jwenn viza a, m ap vini. Ah, ou jwenn viza a? Ah bon, m kontan anpil menn. Gade. Oh, zanmi! Kouzen m wi! Alo kouzen! Ah, se kouzen m te fèk t ap pale de ou la. M te fèk avèk non w nan bouch mwen la m ap pale jan ke w bon nèg. Wè ou nik rele m twa souri sou lèv mwen. Ou gen bon nouvèl pou mwen? Ah men, se kisa k pase la? W ap vin Ayiti? Ou pral marye? Sa k pase? Ah wi, ou te gentan marye deja, m bliye. W ap fè m antre lòt bò tou? Mezanmi! W ap fè m kraze kò m. A vle di, m pral nan peyi kote yo di gen bon dlo a. Mezanmi, m dyaspora. A vle di, vye chemiz sa avèk vye pantalon sa, m pral retire yo sou mwen. Lòt semèn nan, m pa nan met bagay sa yo. Ti bagay fre. Anben kouzen, gade, m pral vann depi se tè, depi se bèf, bèt, bourik, tout bagay m gen nèt. M pral vann yo, ase m dyaspora. Aye peyi sa, m p ap kite anyen m pou bandi jwenn. Anben oke. Bon, m gentan pa sou bagay jaden ankò frè m. Pase m gentan pral dèyè moun la pou m vann yo. Alèz kouzen. Yes kouzen. Bondye beni w. Zanmi. Ooh, m pral pati. Men sa w ap fè? Kilè w ap vini la menm? Kilè m al tann ou nan èpòt la la menm? Gen lòt moun k ap resevwa w oubyen w ap toujou vin lakay mwen an? Wi, m jwenn viza a. A, Joel, m di w nan, bon, m gentan achte tikè, tout bagay, m ap vin jwenn ou lòt semèn. Lakay la w ap toujou vini an, men pa gen pwoblèm non, m ap tann ou baz, m ap tann ou ti baz la, ou konn ki bagay yo ye deja, m ap tann ou. Li enpòtan wi menn, pase m byen kontan pou ou wi. Enben oke baz, pa gen pwoblèm. Oke. Pa gen pwoblèm. A wi, m ap vini. M ap lage pou m gentan achte tikè, ou konnen m te gentan vann bagay yo la. M gentan achte tikè pou lòt semèn nan. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Di m lè w ap vini an sèlman pou m konnen, ok? M ap vin chèche w. An, lòt semèn? Pa gen pwoblèm. Ok, m ap vin chèche w. M ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ah mizè fini monchè, mizè fini. Pa gen bagay Ayiti, moun ap kidnape moun, moun pa ka viv byen sa a papa. Bagay sa fini pou mwen la pou mwen. M pa alèz nan peyi a, m nan peyi a m pa ka gra, m pa ka anyen tèlman pwoblèm ap fin avè m wi. Ok, ah ok, m dakò. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou, konnen m la pou ou. Enben ok baz. Enben ok. Dakò. Tchao. Ah e konsa nou panse bagay yo kòmsi jwenn viza epi lè fini nou tou depi nou jwenn viza nou tou nou tou nou tou bagay tou fini pwoblèm tou fini pou nou se vre humm nan peyi blan bagay yo pa konsa non sèm lè w vini kounya pwoblèm pral fèk kòmanse nan mitan w dat map koze avè w pa janm vle renmen avè m kounya la ou pral vini wap resevwa ou menm menm lakay la pou kont mwen la lè l vini la m ta aprann li ta tou ta tou plase ansanm li pa vle nou pap dakò humm. Ah, lavi Brezil, lè wè se lavi Brezil fasil. M ap tann ou vini, lè w vini w a wè bagay yo. M ap tann ou. Lè w vini, w ap vini. Bon, se pwoblèm ap fin pou ou, m ap tann ou. Pwoblèm pral fini pou ou, se sa. W ap gentan konnen. Ou ap gen tchou, m pa wè w menm non apa. Kounya pou m leve menm. M pa byen leve mwen. La, m la mwen. Poze baz. M gen menm, m gen menm, m pa wè nèg non menm. M pa wè w non baz menm non frè m. Nèg la papa, m poze men ou menm m pa wè menm. E sou plas la m konn chita. La m poze m la bò lakay mwen. M pa pran lari baz. Ay la se bagay yo anpil monchè. Pa gen kontwòl ou menm. Nèg la menm konnen ou gon pakèt gwo gwo vye brezilyèn ou toujou nan sa fè ou poze. Ou wè. Madan brezilyèn ankò monchè. Sa w di m la menm tèt chaje. Bagay mwen m poze m la frè paske men bagay yo vin anpil nan menm la menm. Yeah sa k pase menm pale patnè w. Patnè patnè m te lakay li a menm. Yeah yeah. Ah misye pa banm pwoblèm monchè. Sa misye fè w la menm? Sa banm pwoblèm pou kay menn. Misye ap di m li gen moun k ap vini bagay sa yo menm. Men men baz. Sa banm chantay. Men baz fò tou sou mwen papa. Fò tou sou mwen. Depi wè nèg la gentan ap fè w pwoblèm kay la ap fè w ti bagay frè. E tou di l di w kite kay la. M pa ba w manti peyi etranje a baz. Li fè moun wè anpil wi. Li fè moun wè anpil bagay wi frè m. Monchè yo, wè lè w vin nan peyi etranje se yon lòt leson w vin pran frè. Nan yon inivèsite w vini. Wè sa m di w la? Reaprann w ap reaprann frè. Se konsa bagay yo ye. M aprann anpil bagay baz, m aprann anpil bagay. Chaje. Men konsa menm, men menm m te nan sitiyasyon an tou. Men m te fè yon jan m sòti ladan, wè sa m di w la. So, ou konn bagay yo men. Bon, mwen m ap chache kay mwen m lwe baz, paske m konnen nan travay m ye kounya, bon kay, bon kay chè men. Sa k ban m pwoblèm. M ta renmen nèg yo la menm. M toujou gen kay nan lari, m eseye rete kilib. M ap chache kay mwen m lwe frè m. Charlie ka rele m la. Charlie frè m. Charlie! Yeah! Ei, Keno. Aí, tudo bem, mano? Ah, tudo bem, pra você? É. Carlos, tá aqui, mano. Você tá com hoje não? Hoje, né? Sim. Mesye, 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 pale kreyòl non, mesye. Nou konnen m pa pale pòtigè, men nou la an pòtigè, se sela. Depi nou vin nan peyi blan, nou pran pòz nou, nou bliye lang nou an. Myen nan, mesye. Ah, sa pa janm p ap anmède moun kòmsi pou moun pale kreyòl, men. Nèg la nan peyi blan toujou ap di moun kòmsi pou moun pale kreyòl, pale kreyòl. Men, nou pa aprann lang sa menm li menm, frè. Non, monchè, pale kreyòl, frè m, pale kreyòl, frè m. Se konsa misye ye menm wi menn. Pa rive misye non menn. Pa bliye m di nou menn, nou pral gen moun lakay la k ap vini menn. Ah, tèt chaje. Sa w di m la? Anben, anben la frè m. Frè, pa bliye. Ay, fò n vini menn. Sa fè nèg tankou mwen m pa ka pa zanmi frè m. Ase depi gen manje w ap rele m. Non, se nòmal menm, se nòmal menm. Anben, sa k gen menm frè m. M konnen m deja ba w baz ou mwen. Enhen. Ya, vini nan bèl ti bagay la, yon ti bagay fè. Mache, mache kòrèk, vin a seve yo, nou konprann? Vin a seve yo, vin a tout bagay nou menm. Vin avè, m pa ka manje, m pral depanse anpil pou li la tou. So, bèl ti ptit li ye, nou li pa ka manje, n ap manje nou menm. Anben, pa gen pwoblèm, n ap pull up sou ou, frè. Epi lè moun nan vini la, mwen m manje. M pa ka manje, m gendwa pa ka manje, moun yo ka manje mesye. Bon kiyès sa ye monchè. Lakay la la mwen, m pral antre la, m pral fè aktivite n ap pale ok. Fanm nan pou mwen nan pye papa. Yo, misye ta ale frè m. Ok men fanm sa pou mwen nan pye Kino. Ti rejim toujou gen pwoblèm avè w. Bon vye brezilyen nou renmen, ou pa renmen ayisyèn monchè, ayisyèn n ap genyen. Baz, pa gen pwoblèm non frè m. Kounya la, e ti bagay poul peyi m pral manje frè m. M pa nan bagay poul blanch lan menm non. Men jwè a n ap lite nou nan konba men m konnen fanm nan mwen la premye. Baz, m di w sa, m di w sa deja, fanm nan e fanm pa m l ap ye. Fanm mwen l ap ye monchè Kino. Ti rejim monchè. Sa w pa gen? Mwen te pale syèl latè a, mwen fanm nan pou mwen la. Fanm nan djòlè, pa djòlè monchè, pa djòlè monchè. Wè nou toujou gon pwoblèm di moun nan djòlè lè l on janmi. Ti reji fanm nan pou mwen la vi. Fanm nan pou mwen monchè. Ti reji, papa oh, ou gen cheve. Ou tou zo deja, ou tou zo. Ba, m gen tande, ba, tout sa. Ou gen pa janm sa non frè m. Ay, ay, ay. Bon. Kòm se konsa bagay yo konsa ye, bon, ok, bon, fò m ale tande. M ale cha, m ale konsa m pral nan lari a la. Ou tou zo ou nan Ki bò sa frè m? Pa t janm konn sa frè m. Fanm yo pa renmen nèg ti bagay non frè m. Ti bagay, ti bagay sexy, ti bagay, ti bagay mannequin. Non men fò gen prezans, fò gen ti lestomak wi men. Medam yo renmen lè w gen ti lestomak men. Ou genlè pa wè menm. Ti Reji, batiman tout kraze, sèl fanm sa ki pou mwen l ap ye. Ok frè m. Imajine ou mawozo, ou pa konn pale, ou pa konn koze. Wi. Ti Maji, Ti Maji, w pale, mwen. Bon, baz, ban m di w. Si yon moun ta di sa dèyè do m, baz, ou t ap pran pou mwen. Afè bagay pa jènjan. Imajine w byen. Ou konnen sa m fè byen. Imajine w byen pou wè. Ou pa gen devan, ou pa gen dèyè. Ou pa gen devan, ou pa gen dèyè. Kounye a ou pwopoze fanm. Ti Ji, baz, fanm sa e pou mwen l ap ye. Pou la. Baz, se jan w wè m di w nan, fanm nan e pou mwen l ap ye. Jwe a fanm nan pou mwen. Ou tou pa gen moun nan ou de gade. Ou gon malpwòpte nan po w, ou gon malpwòpte nan tèt ou. Sa e lajan l ye, sa e fachoun li. Fachoun li ye, fachoun li ye. Ou pa menm gen. Ou pa menm, konbyen sa vann? Ou gen pa wè. E fòch maboule, wikenn li ye, fòch maboule. Fòch maboule, ou pa wè m menm, ou pa wè m menm. Ti Ji. Sa devan men, avè di m devan lakay mwen la, ou vin manke m dega. Ti fanm mwen. Anben oke, anben oke. N ap wè kès y ap genyen. Anben oke frè m. M byen kanpe konsa, byen fre menn. Sa si fanm sa pa ta konn gou bouch li mwen. Pou m pa ta genyen men. Bon, sa si pa ta genyen monchè. Eh, men gade, gade m, gade m, gade m. Ton sou ton. Yo, ya. Mwen menm, e aswè m travay, misye al travay le maten. M ap gen kont tan pou m al kot Charly a, pou m al bay pawòl sou misye menm. Ate m pa bezwen bay pawòl tou. Fanm nan e mwen l ap renmen, ou konprann sa m di w la. Se yon fanm eklere li ye, nòmal li pa pral pran ti nèg so sa. Ou wè sa m di w la. M byen kanpe, e nèg chè, ou konprann? Nèg chè menn, ou wè sa m di w la. M pa ka pa gen fanm nan. Ou konprann sa m di w la. M pa kòmanse bay pawòl. E ke travay nan sekirite, sa n ap pase pi rèd ke soufri. Nèg la fin pale de bagay fanm menn yo. Fanm ayisyèn yo tèlman ra isi menn. Oblije menn yo anba mizè menn nan goumen menn pou gon ti fanm. Tande nenpòt 50 nèg avè menn yo. Lè m te Ayiti m pa t konsa menn. Ou konprann menn. Chaje papa. Vin poze m la. Misye vrèman gate san m wi papa. E m konnen fanm sa e mwen k pou genyen l menn. So m poze m la menn. M ka relax mwen la konnen baz la m pa ka kite baz la. M te lakay mwen la la pou m vin relax mwen menn. Fè ti delache pye a, ou konprann. Aletranje pa paradi, e ke travay. Yo, sa k gen la sa? Sa k gen la menn, sa k gen la papa? Nou pa non menn, sa w pot pou nèg la menn? Monchè, ou konnen m poze m wi nèg. Ah, ki nou sot fè m fache la menn. Yo, m vin la, m te poze m bò lakay la, m oblije m poze m nan baz la la. Pou kò m menn. A vle di, ou konnen m p ap pa la menn, men mawon yo pa mache pou mwen menn. Monchè, m trankil mwen baz, ou konnen m poze m nan stil mwen nèg, m pa vle site yo menn. Kisa w pa vle site a menn? Ou konn bagay yo deja, nèg pa vle site. Yo papa, fò w poze menn. Fò w poze frè, wè ki nou sot fè m fache deja menn, epi ou menm ou vini mèt la. Ou vin fè m fache menn, bat pou m pa voye w anlè brother. Ok frè, m ka tire w papa. M ka tire w, wè pou bagay sa m ka fiziye w wi brother. M ka tire w. M di m ka tire w. Eben, m pa t vle di w sa non. Depi sa m te wè nan tèt ou a, m pa t vle di w sa, men m santi sa ye menn. Ou pa t vle sa? Ou pa manti monchè, ou se ou mwen, ou pa t wè sa vre. M santi sa ye nèg. Non si w te santi sa ye pou m te rale m ti. E pa paske isi nou ye, nou nan bon peyi, tènè boule m. Tènè boule m nan bon peyi nèg. Si w pa t nan bon peyi, se Ayiti w te ye, ou pa t ap ka janm frekan pou rive la, m t ap gentan kase tèt ou deja. Nou nan yon peyi kòmsi gen sekirite, gen bagay. E sa k fè papa? Men pa panse pou sa m pa ka kase tèt ou non brother m. Wòch yo kase, e pa vann y ap vann yo non nèg, e pa vann y ap vann. Eben m di w sa. Pa konnen, wa konnen papa. M pa gen pwoblèm non nèg. Konnen m ka fè l w ap di sa menm. Pa panse pou tèt ou djòd la non nèg. Bon poze w menm. Talè monchè. Bon poze w menm. W ap fin manyen tèt mwen menm. Monchè, m pa fin mwen, yo nèg, m pa nèg konsa non papa. Ann pale bay se menm. Depi n ap pale isi an menm, se tou pre on pil motherfucker menm k ap pale di. Oh, m pre, m sesi, yo menm. Isnòl k ap moutre n abiye menm. Vwala. Depi wè parking nan pa bon baz. Vwala. Depi parking nan pa bon nèg. Sa k sou mwen. Sa k sou ou la? Ah mesye menm. Sa k sou mwen. Eben wi sa tou pa wè menm. Ou pa wè l. Ba yo fè yo King baz, king, king, king. Ou genlè pa wè sa. Eben ou pa wè king nan. Depi l pa king nan li pa bon. Aletranje pa paradi, e ke travay nan sekirite. Pale, ann pale bay seri. Gade. Misye, wè, wè, ou konn sa m renmen nan misye a? Li te mèt fò fò fache. Pa fè sa monchè, m konn bagay. Aprè sa fò l mete w bagay anba. Bon poze men, ou ka pa fè m bo kou papa. Bon poze men. Non men m ka flat bouda w tou nèg. M kès kèlè. M gen plan nan mwen. Monchè men, m gen moun nan mouda m. Bon poze papa. Yeah, men m pa. M pale bay seri. M tande Tcheley pa gen fanm anba, talè w pral grate anba. Ah monchè, yo m konnen w fè zòrèy frè m. M konnen w fè zòrèy papa. Fò w poze m. M tande nou pale bagay sa. Ou konnen nèg isi, depi yo konnen yon kote ki gen fanm, yo gentan ba l bagay papa. M ta swete se sèlman avè m ou pale bagay la frè m. A ki se di la? Yo, mwen menm se Etchi m ye. Ou konn tande chi, epi chi apre sa, gen lòt ankò, oi. E, lòt ankò, klalo, epi ou tande vivo, nèg. E sa m ye, depi ou wè ba yo lage, boum, mwen m lage, pla. Non, pa lage sa non, lòt mwen. Mwen m pran nouvèl la tou. Pran nouvèl la, it's not men, men. Pa pale sa, ou konnen nèg isi menm. Depi yo tande gon ti grenn ki fèk vini, yo tout bezwen akoz de CV bagay menm. Deja, ou deja konnen m pou kò m, m bezwen yon moun. Se sa m di w la menm. Sa w bezwen? Konnen m bezwen yon moun monchè. M bezwen yon moun papa. Pa non ba la, si yon lòt nèg konnen l va pa rankont avè m frè m. Ok frè m. Alè se la nou fin pale papa. Nèg! Pa mache di moun sa non. Tankou mwen menm, bon, kòm m pa gen sè. An tankou la, m ta gen sè, m ta kite nan men, m ta lage nan men yon nèg. An tande, yon cheve pa. Bon m di w, bon m di w bagay, bon m di w bagay. Cheve w konsa, yo, depi w wè m t ap konn se vòlè ou ye baz. M te konn se kale w bezwen kase anndan. Bon m di w bagay, a vle di pou dat ou sòti Ayiti, ou vin a vle di ou toujou gen menm mantalite a. Non monchè, Ayisyen m ye, Ayisyen m ye. Si yon moun gen cheve, a vle di yo pran l pou move moun, a vle di sa tou grave nan lespri w menm. Non, sa, ah, menm pou blag. Ou fè m pale pòtigè menm, kalamba. Oh, loko. Gade, m pale tou. Oh, loko. Oh, non, kalamba. Oh, loko. Nou gon pwoblèm fò nou tire tanperaman sa menm. Menm pou blag, monchè, tire tanperaman. Antanke Ayisyen, ou sanwont anpil, kòm, e nèg Fon-Parizyen, ou pa, nèg Fon-Parizyen, ou pa ta, e konsa pou ta ye vre. Imajine w, nèg la zanmi w li ye menm. Zanmi w nèg la ye. Kounya pou l di w yon ti sè k ap vini pou gentan ap tcheke manzè menn. Men baz, men baz se pa madanm li li ye menn. E ti sè l li ye menn. Fò l gon nèg avè l kanmenm monchè. Men ou konnen m renmen fanm nan monchè. M ba w vag. Bon, ou konn sa k fè m ba w vag? Ou konnen m pou kò m menm. Ou konn sa k fè m ba w vag? Talè w pral tcheke madanm mwen tou wi nèg. M gentan konn sa. Man monchè, m pa monchè, m pa fè sa monchè. M pa ta fout tire w tou nèg. Lè sou li e bandi w mwen m ta ka yow! Mwen fè pa sa pa nan di konsa w konn fè sesi. Ok papa, ok papa, mèt ale. Monchè, m ale tande papa. Mèt ale papa. Yow, enben, sonje sa m di w la mwen. Move ide menm, m ka pran madanm ou avè m la menm. Si m t ap koze avè l, m t ap koze, m t ap pran l deja monchè. Enben ok. Yow, m pa renmen l non frè m. An seri. M pa renmen sa w di a menm. M konn sa. E sou sa m viv menn. Si w pral kay mwen, si w prale a, di m sa. Depi w pral anndan menn, fò w ka jere m pou antre. San sa w pa ka ale. M ale, tande papa, m ale. Ou gen madanm w ap jere, w ap jere, y ap pran madanm ou vre. Ou pa konn se sa m viv. Pa mwen te lakay ou. Se sa m viv papa. Y ap pran madanm ou monchè. Pa gen pwoblèm baz. Kiyès ki rele mwen menm nan tou baz? Pa gen cho. Yo, pa di lòt nèg sa menm. Nan baz ou pale, ou pa bay nouvèl la. Alèz, ou konn bagay yo deja menm. Gen nèg la misye nèg la kite peyi gade sal vin jwe menn. Wè wòl li vin jwe nan peyi. À l'étranger, pa paradi. E ke travay nan sekirite. Sa n ap pase pi rèd ke soufri. Sa n pa t swete, se yo n rankontre. Aletranje, pa paradi. E ke travay nan sekirite. Sa n ap pase pi rèd ke soufri. Sa n pa t swete, se yo n rankontre. Maestro Jack. Aletranje, pa paradi.